Salut tout moun, m espere n anfòm e ke tout bagay byen malgre viris e m espere malgre sa nou pa sispann travay sou objektif nou. Jodi a m vin prezante nou yon seri de videyo. Seri de videyo sa l ap baze sou leadership. Se pa leadership politik ni lòt tip de leadership ke nou konn abitye tande. Se leadership k ap baze sou relasyon de koup. Leadership dans les relations de couple, LRC. Kòm lidèchip antre nan tout domèn, e kòm nou menm la nou nan domèn devlopman pèsonèl, m te wè li nesesè pou n te fè seri de videyo sa. Mentnan, kisa leadership dans les relations de couple ye? Leadership dans les relations de couple, LRC, se kapasite ke w genyen pou pran relasyon an an men. E lè m di pran relasyon an an men, m di e fè tout sa k posib pou fè relasyon an mache. Se tou kapasite pou nou enfliyanse youn lòt e pou n ka atenn yon objektif komen. M pale de objektif komen, poukisa? Se paske le pli souvan yon relasyon amourez pran nesans, se paske de moun yo gen yon vizyon, de moun yo gon kote yo vle rive ansanm. Ebyen, leadership dans les relations de couple, se tout kapasite sa a ke w genyen pou nou travay ansanm pou yon vizyon komin, pou yon objektif komen. E nan seri de videyo sa a, nou pral ba ou, dimwens nou pral wè ansanm, swa de taktik oubyen de prensip ki pral pèmèt nou ogmante leadership nou nan relasyon an, e choz ki ap pèmèt nou atenn objektif nou e atenn vizyon komin sa a ke nou genyen ansanm.